te ladan l, se te Master Dji te konn ap fè emisyon, menm lè Master Dji vin mouri an, Eliasim vin, Eliasim vin pran mayèt la al kenbe batay. Pandan Tropic FM. Ki bagay ou pral pale la? Ki nan Ki pa konn A de, de A, ki pa konn A a Z non, nan de kote mouvman an kòmanse non. De istwa mouvman an nèt an antye. Baz, mwen menm, rayi chyen andidan l blan frè. Radyo ki te konn sipòte rap kreyòl malgre yo te konn ap ba l tout, tout, tout vye non, tout vye bagay pote papa. Se te Anti wi. Anti, yeah. Anba lavil la. Radyo Anti wi. Oh, oh. Kounye a bon, Bob Kayou, whatever nèg k ap freestyle la, k ap sesi, e pa freestyle m di nou pa konn freestyle non. Men mesye, bay Seza sa pou Seza, misye rele Fefe a monchè, Fefe, respè pou ou jiska lemoyid frè m. Respè, respè. Ok frè m, frè m, e si ou gen yon mesaj pou moun Ayiti yo, kisa l t ap ye? Men, M pap bay, m pap ba w manti menn. Se priye, veye. Epi si n ap fè yon konba, fè yon konba pou peyi menn. Pa fè konba pou pòch ou. Pou tèt ou, yeah. Fè yon konba, fè yon konba pou lè w pa la nan 20, 30, 40 an, pou pitit ou ap eksplike pitit li ki se pitit pitit ou, men sa papa l te ye, men pou ki koz papa l te batay. Yes, yes. Se yon respè. Epi m sou album sa k pral sòti la, m gon mizik ki rele Make tan w. Make sure pou make tan w, pou pitit ou pa pè pote non w. Yes, yes. Ou gen, ou te gen ide pou kandida, sa toujou la? Of course yes. Kòman pou l pa la menn? Frè, m pa di m pi bon e mwen pral chanje dis, pral chanje dat. Men minimòm sa yon moun pa konnen. Chak kandida gon kote ou reprezante l, ou reprezante, pa vre? Ann di Fantom pral pou dezyèm sikonskripsyon. Men, lè w kandida, omwen fè yon min, ou ka pran wi. Pran omwen yon 30 pousan, men 70 pousan an fè pou ti kominote w la, kote w reprezante a. Men yo pa fè menm. Bwodè, bwodè, gen yon nèg m ba l anpil respè, nèg yo rele Cholzer a. Cholzer, kòman misye rele nèg ki, tankou lè w pral Okap, ou pral Okap, epi ou fè wout, ou al Enri. Enri? Enri. Oh! Ou pa wè sa nèg sa fè Enri? Gen kote lè w ap antre Enri, se tankou Miami w ap antre, gen kote Miami w ap antre wi. Ebyen, se nèg ki sonje demen l bezwen moun sa yo ankò, li konnen fò l fè yon bagay kite pou yo menn. Of course yes man. Men se ti minimòm nan, ou reprezante yon kote menn, ou pa fè, ou pa menm, ou pa menm, ou prale ou pa kite yon lekòl nasyonal ki pou ede pèp la, ou pa kite yon ti, menm yon sant de sante ou pa kite. Men lanati kale yo tou. Lanati kale yo, Preval, Preval mouri, poukisa l mouri? Pou pwoblèm lopital, si lè l te prezidan l te panse fè lopital ki pre kote l te rete a. Gen anpil bagay ki te, nou pa di petèt gen dwa e lè l tou, li te gen dwa sove. Yes, men man pran egzanp la, gade Aristide malad la, se elikoptè ap pran pandan se tan li gen lopital. W ap gad kòman, w ap gad kòman y ap mennen yon ansyen prezidan peyi a wi pou yo al lopital la. Nèg yo pa panse a demen. Ebyen sa k rele karma a boomerang nan. Lanfè. Cholzer, menm lè misye ka gen defo l, e pa di m di l dwat a 100 pousan non, men li Etazini nèg yo pa vòlè. Pa gen kote k pa gen politisyen pa vòlè monchè, tout kote gen. Men ou pa wè vòlè yo a, ou pa wè vòlè yo a paske yo fè pou peyi yo. Sendomeng la nèg yo pa vòlè. Men yo fè pou peyi yo. Kòb nou te genyen pou bagay pou Petro Caribe, Sendomeng te gen yon ti kal ladann, nou gentan fè yon pakèt bagay avè l wi. Yes. M al yon kote ki rele Wonnbòch Patizan Sendomeng la. Se yon ti kominote patizan. Gade, sa, gade afè w ap vin di m Petyonvil, w ap di m sesi Laboul. Zòn sa yo e bagay sal li ye devan l. Yo gen ti, yo gen ponpye yo, yo gen pwòp lopital yo, yo gen gwo komisarya yo, yo gen makèt yo, yo gen tout bagay yo. Nan ti kominote a sèlman. Sèlman wi, moun sa yo moun k ap fè peyi. Mwen lè nèg ap revandike pou lè lè rive, men blan, ou wè la Sendomeng yo di w 6 è. Pou tout moun antre. Lè yo kòmanse a yo arete de twa grenn moun, yo pa arete moun ankò, tout moun respekte 6 è a. 6 è pou biznis fèmen pou kliyan pa vann, tout moun respekte l. Yo di 9 è pou tout moun lakay yo, tout moun respekte l. Ou ka fè taksi apre 9 è, fò w gen otorizasyon, tout moun respekte l. Nèg sa yo ap fè peyi. Yep, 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 yep. Nèg yo ap fè peyi. Men nou menm menn, Nou vin lakoz anmi an manje ti chat, ti chat manje m manje li tou. Yeah, yeah. Ayiti oh. Si se konsa nou rete Dodgy, si se konsa nou rete, pa gen espwa pou maleng nan ta fè yon ti seche menm. Paske epi l ap bay lave wi. Yeah, yeah. Pa gen medikaman k ka trete l ankò, frè mwen. Paske Non. Non, tretman son sèl bagay wi. Bondye pou di yon mo, osinon li degaje l, li efase nou tout, li vin avèk yon lòt ras moun. Si nou pa ka konprann li, si nou pa ka konprann li, osinon, se kòm si detwi sistèm, kouch politik ki la a, ranvèse l. Ou ka pran, ou ka jwenn nan, m p ap ba w manti, Doc G. Nan tout Ayisyen ki genyen k ap viv ann Ayiti, m garanti w gen, w ap jwenn yon 15 ki lwayal wi. Gen, kanmenm. Kanmenm, gen. W ap jwenn yon 15 grenn ki lwayal, ki bon, kè yo pwòp. Ki k ap, w ap ba yo Ayiti, k ap chanje Ayiti wi. Men nèg ki la p ap, men nèg ki la p ap kite w fè l paske depi w fè l se yo k pral lèd, yo pral gade anba, yo pral di bon pou dat nou te la nou pa t fè anyen, e se ti nèg sa yo ki te fè l. Se sa k pwoblèm nan, nèg la toujou di, bon mwen m pa t fè l m pa dakò entèl fè l. Menm lè w ta gon minimòm ou ka bay. Tout moun ap bare moun men. Damn man. Fantom, si yo di, ou mèt pale, ou mèt pale, m ap kite w fini ak kesyon an diferan. Dòk di, yon bagay ki enpòtan ankò pou w konprann, nou genyen anpil bagay pou nou chanje. Premye bagay nou genyen pou bagay, premye bagay nou dwe genyen se respè moun. Respè youn pou lòt. Sa nou pèdi sa. Respè, pa youn pou lòt non, respè moun. Respè moun nan se li pral fè ou konprann misye gou a relatif misye gen dwa renmen Brezil m fanatik Ajantin Brezil pèdi misye fanatik Ajantin Ajantin pèdi sa pa vle di pou m goumen a misye nou Nou ye. Misye nou fanatik yon bagay men ekip nou pèdi a monchè kouraj nan lòt ane nap wè bèl bagay se erè sa nou fè lè n te timoun m vin aprann pandan m granmoun se sak montre w granmoun granmoun se pa laj non Dòdje tank ou panse si lontan nou te konn nou te edike Fanatik Rockfam a fanatik Barikad nou tap rich wi patizan. Wi. Nan fè Barikad fas a Rockfam sèlman wi. Wi, wi. E se sèl bagay ki pase nan istwa mizik ayisyèn ki pa janm ki pa janm gentan fèt wap gade T-Vice jwe a Djakout, entèl jwe a entèl se sèl nou pa fèl wi. Li posib jiskaprezan. Se kesyon sa m ta pral poze w la talè a. Èske w vo si gen Rockfam Barikad èske w wap la èske w vote pou sa? Oh depi le 8 m la monchè. Oh gade se nan gè nou ye, nan gè papa. M pap m pap trayi la patri non. Premye bon jeneral pa bliye jeneral la papa se li pou motive tout lòt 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 sòlda. Premye tèt ou ta premye tèt mwen monchè. Ou fou monchè. Yes, yes. Premye tèt ou ta premye tèt mwen. Ann espere ke peyi a ban nou yon chans sèlman. E sèl sa m ka di. Dòdi, Dòdi, m pa yon nèg ki negatif men m poko wè kòman l pral ye a. Monchè, e men se sa k pwoblèm pa m tou mwen menm. Nan nivo zam sa yo, kiyès ki pral retire zam sa yo nan men nèg sa yo menn? Nèg yo te ka retire zam yo nan men yo wi. Yep. Fòk ou ta asire nèg yo si ou vle fè peyi, ou chita ou pale a nèg yo, di nèg yo bon. Kòm gen de bagay nou te fè, lalwa, selon lalwa gen yon nonb de tan pou nou peye, men kote nou prale a se pa tiye yo pral tiye nou non, n ap la, n ap aprann metye pou n ap fè yon nonb de tan pou tèl zak nou te fè. Yes. Lè n sòti, n ap tou sòti an metye, epi nou kòm gen peyi, nèg ap sòti an metye, l ap konnen l ap ka travay sou metye l la, l ap ka viv demen. Lojik. Mwen se youn nan pi bèl, youn nan pi bèl pwopozisyon men. Paske la papa tout tan nou pap fè peyi pa gon moun pa gon moun kap vin di nèg depoze zam nèg pral depoze zam voye zam nan bal manje an kòmsi pandan epi sal pral viv de ki sal pral viv baz frè gen polisye yo gen polisye ki gen kè patizan. Anpil ou mèt di sa fò ou mèt di sa fò anpil. Nèg ap travay papa anvan l jwenn kòb ti kòb mwa l gentan di yon pakèt. Pakèt kòb e menm lè se 3 mwa davans li pa ka peye yo. Ah yo bal yon ti bon li gen kay li gen lekòl yo bal yon ti kat poul manje pou yo met kòb la se mizè epi nèg la al woule nan akademi poul vin ap travay ap sèvi e pwoteje yon peyi kounya pou elik pou ta jwi de seri de privilèj li pa jwi yo wap gade politisyen sa l tou sòt li pa menm ka di nonl byen li nan palman an osinon l sesi l sela l minis li di sila li pa menm ka fè anyen byen epi nèg la polisye a kap pwotejel la lap mal viv epi. Wap gad lap epi lèl detache a minis lan lè wèl pa fizye minis lan li pran li pran tout sa minis lan gen nan peyi li konn minis lan li kap pwoteje minis lan se paskel lwayal se bravo pou bat pou nèg sa papa. Yes yes bal respè li men bal respè li. Bravo pou bat pou nèg sa wi. On manman k gon jèn gason k leve ayiti nan ladwati la papa se on ewo wi. Sa e klè. Ou mèt di l fò men. Dòdi! Dòdi banm di w pawòl. Pandan e mizik ap banm manje a kite yon moun vin eseye di w ap koupe lang mwen. Depi w koupe lang mwen ou pa ka pale. Paske m ap tiye tout moun ki anfas mwen nèt. Bon w koupe lang mwen. Oh! Mwen zam mwen koupe wi. E de lou viv. E de lou viv e sèl zam e sèl metye w gen la nan moman an. Se de lou viv frè m. Dòdi! Dòdi! M fin lekòl an 2003, 2003? 2002 ou 2003? Yeah. Ou tande m Dodji? 2003 m kwè. M fin lekòl an 2003, ou wè ki lè l ye la? Ou wè konbyen tan apre m fin lekòl, klas, etid klasik mwen frè m. Èske w panse si se pa t rap, lè konsa papa m te mizè te gen dwa touye m, m te gen dwa tounen yon gwo bandi tou m teworize zòn mwen paske yo pa t ap ban m posiblite a. Yes. Pou m tounen yon bagay. Menm lè m ta pral nan yon inivèsite m al aprann yon bagay, ke paran m pa t gen mwayen sa. Lè m di lè m di moun e manti, manti m ap fè, yo pa t gen pwojè sa. Lè pou m al nan inivèsite peye, paske mwen m son nèg depi m piti m frekan, m pa pral, pou mwen, depi w di leta m wè e tankou favè y ap fè w, e konsa m te konn konprann li lè m ti jèn wi. Men e pa vre. Men pandan yo t ap fè w favè a, pou w antre nan leta, ou te gen marenn a parenn pou yo te pran w. Lè konsa pou ti sè m ka ale a, ti sè m nan ka al nan inivèsite a kounya l pa Ayiti e Boston l rete. Etazini l oblije tou rete nèt li ki fè pitit li l ap viv. Pa li di w pa gen moun k ap fè l vin Ayiti ankò. Ou pa ka kont li la. Nan kisa l pral vin la tou? Antouka frèm. Gras a Dye m goumen, m goumen m gen ti viza li ka monte lè l anvi wè l al wè l, dèfwa manman ale l rete l fè ti tan an. Wi bòs, pi gwo fyète kontantman m la e paske manman m pa Ayiti a la. Oh, Jan bagay sa ye, paske ou wè manman m, ou wè manman m Dodgy, m pral di w yon bagay la w ap konprann poukisa m di m kontan manman m pa Ayiti. M konn ap dòmi, m leve blòk 8 è 9 è m ap chèche manman m nan lakou a di maten, m pa wè manman m nan. Swa li gentan pran, li gentan pran machin li pral Sentandre, li pral Sent, li pral Pòdepè. Nan machin trafik wi pou l al priye. Li gen dwa leve maten an la, li di Leyogàn nan peyi l pou l ale, li pa bezwen fè nouvèl. Imajine w l ap pase Matisan pa aksidan toutan li te ka pran bal li mouri. Ou pa konprann non. Sof manman m ki pa la, m kontan anpil menn. Ki pa Ayiti a m kontan anpil. Antouka, se pi gwo kado w te ka ba li, posiblite pou l pa, ke l ka deplase soti kite Ayiti jan l vle a. Non, Dodgy, Dodgy frè m, se te sa m te mande Bondye lè m kòmanse travay. Premye bagay m mande Bondye pou m, pou l ban m yon studio. M te fè yon ti studio ke leta pa janm rekonèt, bon, yon latrin. Men jodi a m fè l big. Dezyèm bagay m te mande, ban m posiblite pou m bati yon kay pou manman m. M bati yon kay pou manman m. Twazyèm bagay m te mande pou m fè, pou m anvan manman m mouri pou m mennen l konn kote l pa t gen chans mennen m. M mennen l. Apre sa papa, m pa konn anyen. Se batay. Kounye a batay la se batay. Se yon respè. Se pi gwo kado w te ka ba li wi frè m. Se batay pou m retire. Frè m, m p ap ba w manti, pi gwo regrè batay m gen m ap fè la se retire lòt 3 timoun mwen Ayiti. Yes. Mwen, m sonje, m sonje se yon sèl ou te gen Ayiti. M pa t konnen se 3 ou te gen. Non, m gen 3. Premye pitit mwen gen 23 zan wi menn. Ah, m pa twò lwen, premye pa m nan gen 20 tan mwen menm. Yo, an total ou gen konbyen Fantom? 7, 7, 7. Ya, ou dwe fyè frè mwen. On sèl, on sèl gason oubyen 2 gason? M gen 3 gason monchè, m gen, sa m rele dènye jiska mentenan an se Zimbabwe, m gen Yves Naiden, m gen Neymar, m gen Zimbabwe. Sa fè 3. M gen 4 Sa se respè. Sa di w, se yon nèg la ou pa lwen gran papa la, non se pa fèb non, gon pitit ki gen 23 zan la, ou pa lwen gran papa non. Misye an soudin wi papa, m pa konnen, misye pa di misye, avantaj m gen m bay m aprann misye lè m gen biznis, bon, ba mwen misye m bay jere, tout bagay mwen misye m bay jere, m aprann misye jere afè l. Yep, yep. Kounye a pou lè l fè timoun li, pou lè l fè timoun li, pou li pa vin anmède mwen, pou l ka konnen li gen biznis la nan men l, fè kòb avè l, jere. Yes, yes, se sa. Antouka frè m, m te kontan anpil genyen w jodi an, jan m di w la n ap pale aprè, e aprè sa men n ap tann albòm nan, poko gon dat ofisyèl pou li? Sendomeng la tou, nan yon lòt sans, se prèske menm jan Ayiti li ye wi. M pral eksplike w nan ki sans li ye. Depi gon lè k rive. Depi gon lè k rive, se sa. So depi gon lè k rive tout bagay pa fonksyone. Yeah, se sa, se sa pwoblèm nan. Se yon bagay legal li ye, men li legal wi, paske akoz de bagay maladi a, fò peyi a ouvè anvan. Si e pou te sòti, m te ka sòti l. Men ou pa ka, ou pa ka fè okenn anyen la nan peyi san peyi a pa ouvè. Yeah, yeah. Antouka frèm. Paske li ap rive yon lè, ap rive yon lè, ap rive. Paske Ayisyen ki isit yo gen menm sistèm Ayiti a wi. Se nan nwit dènye lè yo vin nan pwogram papa. Pandan peyi fè mani. Menm jan avèk Ayiti, menm bagay la. Tout kote Ayisyen menm jan man. Yo frè, anpil respè frèm. N ap kenbe kontak e m swete ke albòm nan soti le pli vit. E mwen menm m ta swete Bondye ban m posiblite tou pou m la lè vant siyati a, mwen menm pou m vin ba w sipò pa m man. Yo, big man, respè, anpil love, man. E toujou yon fyète pou mwen pou lè m ap pale avè w. Chak lè, dèfwa m wè e ri m ri. Moun sa, ou fin pale, ou prale, m ap gade w. Bon, ki kaka nou te konn ap fè la? Se ti wè timoun ou, e ti bèt. Bon, m di w, se sa k pou te fèt pou n te moun la nou ye jodi an, man. Se li k pou te fèt. Se sa nati a te vle, ou pa ta ka anpeche li. Ou pa t ka anpeche l. Tankou, avan m al Pòdepè a nan kanaval la, de bagay la rive atwòs, e nèg yo bon patnè m atwòs a pikan, Big Jim tou e patnè m. Tout nèg wap fè patnè m, men 3 nèg sa yo, m pale avè yo souvan. Ou konprann? Atwòs, sitou atwòs a pikan, m pale avè yo anpil, yo menm. E m al wè atwòs lavèy, m pral Pòdepè nan demen, paske ou konn pye a kase. M pa konn si pye a M pale ak misye yè. Jan l kase a e fè k ladann. Yeah, yeah, se fè. Yeah, se fè. Misye la pou kèk jou toujou. M al wè misye, m ap gad misye. Pou m ap gade nèg ak sou kabann nan, epi m ap gade pou m wè bagay komik nèg konn ap fè, fè bif. E alepòk bif la te vin serye, m te gen dwa wè Atwòs nan pye epòk la, e goumen m mare goumen avè l. E Atwòs te gen dwa wè m se wòch, yon boutèy m voye nan mouda l. Bagay grav, wi. E bagay moun fou wi, papa. Monchè, e. Men, ou di sa k pi enpòtan an, se sa k te dwe fèt pou n sa n ye jodi a. Yeah, se sa k te. Ou pa t ap ka anpeche l. Pa gen okenn jan nou te ka anpeche l, menn. Yeah, antouka, frè m, anpil respè. Men, m pral di yon bagay tou piti. Nan peryòd la, gen bagay nou pa fè, papa, se E la mwen, mwen pral di yon bagay la, pral, anpil nan medya yo pa t bon janm bon pou nou, pou rap vre non. Yo te oblije mache avè l paske se li ki te alamòd. Paske se medya yo te konn ap fè bif la vin anpire, fè fanatik nou yo lè l kwaze a fanatik nèg ok fanm bif li ye. Yo goumen, yep, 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 se lojik. Tout moun t ap pran ti limyè pa yo sou priz, sou ap pran ti priz yo sou limyè pa nou menn. An, bon, lè yo fin gen, yo fin gen popilarite, yo pa yo rale kò yo sou nou. Ah, yo pa ret sou nou. Kounye a, li ap chache lòt moun k ap mennen kounye a. Men, Of course, yes. sèl chans ke nou menm nou genyen, nou rete solid. Ou si, ou wè, ou ka pwodui tèt ou, ou fè studio, ou fè pwòp biznis ou. Exactement, monchè. Ou wè, si se pa t sa, ou pa t ap anyen ankò, ou yo fin avè w, fin. Gade, kot lòt nèg ki te la anvan nou yo? Gade, F, F.